Bonjour tout le monde. Étant donné ke lè mwen te fè premye videyo makiyaj la, gen moun ki di ke mwen te ale twò rapid, gen moun ki di ke m te sipoze montre avan e aprè, so men vizaj mwen la kounya, li pa gen anyen ladan l. Avèk tout pèfeksyon li, tout enpèfeksyon li. Epi yo te di m ke videyo a te ale twò vit. So, jodi a m ap fè videyo a ale yon ti jan pi dousman. M pral montre nou tout bagay, tout pwodui ke mwen itilize, bwòs yo osi. Mwen achte de nouvo bwòs. E ann ale la, pa bliye si w poko abòne sou chèn nan, mwen envite w antre nan fanmiy lan paske nou konstwi fanmiy sa ansanm. E donk se sa, ban mwen like la, kòmante pou di m sa w panse de makeup la, paske se yon makeup byen bazik, tout moun kapab fè l pou nenpòt okazyon. Dakò? Donk se sa, an nou ale. Pou baz lan, mwen itilize sa, ok? Sa se nimewo mwen. Chak moun gen nimewo pa yo, ok? Donk jodi a m pa pral itilize 2 fondten ankò paske nan videyo dènyè mwen te itilize 2 paske mwen pa t genyen, m pa t gen ki ala vizaj mwen. Ok, m pral aplike fondten avèk sa. Men lè w ap aplike l, li enpòtan pou fon ti mouye l pou li kapab byen chita nan vizaj ou, ok? E sa santi bon an plis, mon Dieu. M rekòmande l. Sensèman, mwen rekòmande l. Ok, la mwen fin aplike fondten an, ok, mwen pral pèfeksyone li. Paske mwen ka aplike l avèk sa tou, men mwen renmen aplike l avèk sa paske mwen pèfeksyone l avèk sa. Dènyèman, nan premye videyo m te poste a, te gen Winderline ki te di m ke se sousi yo fè avan. Winderline, kite mwen di w ke ou ka fè sousi avan, ou ka fè sousi aprè. Li pa oblije se sousi a pou w fè avan, ok? Ok, la kounya li byen chita, li byen chita nan vizaj mwen, ok? Gen moun lè yo met baz, wè kòmsi yo rive la. Non, li enpòtan pou pase baz lan. M ap di baz. Eskize m paske se konsa yo di l an pòtigè. Li enpòtan pou pase fondten an tout la, tout nan zòrèy, ok? Mwen pèsonèlman, m te gen pwoblèm sa avan tou. Lè w pase tout dèyè zòrèy ou, tout la yo, li pral parèt tankou yon mask. So, rezon pou lakèl ou sipoze pase l. Dakò? Winderline, jan pou mwen di w, ou kapab pase li avan, konsa tou ou kapab pase li aprè, ok? Donk mwen gen sou timoun mwen itilize korektif sa. M pa konn kijan w di li an fransè, m ap eskize mwen si mwen itilize korektif sa, ok? Paske li ede w avèk sèn yo. E jan nou kapab wè, m byen lontan ke mwen fè videyo san linèt mwen, paske linèt mwen te kraze timoun. So mwen itilize sa ki pou ede nou avèk sèn yo. E n ap pase li kote ki gen bouton, e m ap di bouton, n ap pase li kote kòmsi lè gen limyè k ap frape plis sou vizaj nou, ok? So nou al pase korektif la kounya. E jan nou kapab wè la, mwen pase korektif la. Se la ki gen limyè ki ap frape plis sou vizaj nou. Donk lè n ap pase korektif, n ap pase li nan zòn sa yo. An nou ale kounya. Nou pral wè diferans la. Èske nou wè l? Men ni, men ni. Èske nou wè jan l byen parèt? Kounya mwen pral pase poud. M itilize poud sa osi. So sorry. M ap met makiyaj gratis. Mwen itilize poud sa. Ok. M pral pase poud mwen, makeup mwen kapab gen, pou ton mwen kapab inifye. Pa tonbe. Li santi bon osi. M rekòmande li. Ok guys, m pase poud mwen, ok? Men mwen. Kounye a, mwen prale pase, mwen pral fè kontou. Mwen itilize plakèt sa, ki tou vin avèk blush, li vin avèk illuminador, li vin avèk kontou osi. So mwen pral pase kontou lan kounye a. Kontou lan, jan mwen te rekòmande li, li enpòtan pou pran de bò, bò bouch epi monte l la konsa, nan pa fon ten ou. Pa fon ten, pa fon ten. Ah, m pa konn kòman yo di l. Gen moun y ap pase li fè l konsa. Sa fè figi w di. Ok. Ban m mete l la. Pou mwen montre nou. M ap montre nou men m gen abitid m ka pase l konsa. Men ban mwen montre nou. M pral mete pi plis paske pou l ka byen parèt. Ok. Men si nou kapab wè n ap wè l ti jan parèt la tou piti. Ban mwen mete pi plis. Ok. Ok, n ap pran pou sa pi plis. So, sorry, mwen pral ranje li, paske l pa ka rete konsa. Ok. Pou nou kapab pèfeksyone li toujou. Pa bliye sa la pou tout bagay. Pou kapab korije tout enpèfeksyon. Ok. Avèk ti rès sa, m pa bezwen al pase l ladan ankò, m tou fè kontou anlè cheve mwen. Donk pou po mwen kapab parèt inifye osi. Kounye a, ann nou al pase blush. M pa konn kijan yo di li, bagay woz la, blush. Ann nou al pase li. So guys, m pa renmen mete twòp, men kòm se makiyaj, kòm se yon tutoriel m ap fè. Blush la kounya. Fond de teint, tout bagay ok. Wi, non, mwen pral fikse makiyaj mwen. Mwen fikse makiyaj mwen avèk sa. Yo rele li fixador. Ok, mwen itilize sa. Mwen rekòmande li osi. So, ann al fikse makiyaj. Mwen itilize sa la kounya. Vizaj mwen li gentan sèch. Ok, kounya mwen pral pase illuminador mwen. Mwen gen de illuminador. Mwen gen youn nan sa, sa se illuminador. Epi mwen gen sa osi, illuminador. So, mwen rekòmande pou de. Yes, yes, yes. Kounya mwen pran menm kontour lan, m pral fè menm pwenti. M gen dwa itilize l plizyè stil. Nan kòmansman m te di linèt mwen kraze. Wi, linèt mwen kraze. So, look. Ok, m gen dwa fè sa konsa, men pou l plis sere. So, yon makeup, linèt mwen kraze timoun. Yon makeup rete yon makeup, yon makeup fè tout diferans. Sof ke mwen menm, nou p ap jwenn mwen vin fè chak videyo ke m ap poste pou m fè makiyaj ladann, paske m pa vrèman renmen l. Mwen renmen fè makiyaj kòmsi lè mwen prale nan yon gwo evènman ou sinon lè mwen pral defile, tout sa. Ok, mwen espere ke nou te renmen videyo an, di m kisa nou panse. So pou cheve a, m gen dwa fè plizyè stil a cheve a osi. So se stil sa m te chwazi fè avè l. Si w bezwen konn kèk stil pou fè avèk alonj, mwen te fè yon videyo sou sa, m ap mete link lan pou nou nan kòmantè. Epi di m sa nou panse, pa bliye kòmante, pataje videyo a. Bizou bizou, a la prochèn.